Bonjour, bonsoir, mesdames, messieurs, tout le monde. Salut. Jodi a, mwen vle pale plis de diferans de Bitcoin e Ethereum e de Cardano ADA. Donk, ou konnen ke an cryptocurrency, se ke gen Bitcoin, gen tout lòt rès altcoin, swa alternative coins, oswa coin altènatif. Sa vle di, lè ke Bitcoin te envante an 2008, je crois, swa an 2009, je pense que an 2009, lè ke premye blòk la te fèt, swa an 2008, nan tan sa yo. E apre, te vin gen, avan sa, te gen plizyè konpetisyon de kòman ke yo te kreye Bitcoin. Apre, lè Bitcoin vin envante, apre sa vin gen plizyè lòt alternative de altcoin ki vin kreye an tèm kòman ke yo te kapab gen, ki te envante nan sans pou yo te kapab enpwouve network Bitcoin nan. Gen anpil ki pa t vrèman siksè, ki pa t fè gran siksè. E gen tou ki ale pou te vini an tèm de konpetisyon avèk Bitcoin. Epi gen tou ki vrèman vin avèk des idées inovativ ki trè diferan de konsèp Bitcoin nan, men ki apeprè sou menm liy an tèm de endepandans ekonomik, souvrènte endividyèl. Tu vois, donk sa vle di yo gen, yo prèske ale sou menm liy lan, men se vrèman des alternatives de Bitcoin. Donk, jodi a, m ap pale plis sou diferans ant Bitcoin e Ethereum e Cardano, Polkadot, sa vle di gen plizyè lòt altènativ de coin ke m pral pale de jodi a. Premye, nou deja sou kou, sou klas avan ke m te fè yo, m pale plis sou Bitcoin e m te pale sou Ethereum. Ou konnen ke Bitcoin se yon currency ke ou itilize pou kapab kòm yon hedge. Sa vle di kòm yon hedge e kont lenflasyon. Sa vle di se tankou e ou wè enflasyon an se yon kòb, pa egzanp, kòb ou, valè ke ou te kapab achte, kantite bagay ke ou te kapab achte avèk kòb ou, e jodi a, demen si Dye vle ou kapab achte mwens avèk kòb sa, avèk menm kantite kòb la. Donk, poukisa ou oblije avèk ou travay di epi ou pral achte, olye pou ta achte plis, pi devan, ou achte, ou kapab achte mwens avèk kòb la. Donk, sa vle di ke sistèm currency sa, sistèm monè sa pa fonksyone ase. Donk, se sa ke yo vin envante Bitcoin. Sa vle di, lè ke ou gen ou fon kòb, ou travay, ou fon kòb, demen si Dye vle, ou kapab achte, si ou apre, ou bezwen achte, pa egzanp, ou bezwen achte yon manje pou manje, ou bezwen achte, ou bezwen ba fanmi ou manje, ou bezwen achte yon ti kote pou rete, ou bezwen achte yon ti tè, ou bezwen achte yon, kèlkeswa sa ou bezwen achte a, defwa menm si se menm manje, yon ti manje ou ta bezwen achte pou manje, oswa ou travay tout vi w, ou te ekonomize yon ti kòb, omwen ou ka itilize kòb sa pou ka siviv pansyon w. Ou konprann? Donk se pou sa ke yo Bitcoin step in, te vin envante. Kounye a, vin gen kòm lòt platfòm desantralize sou menm ideyal la, ideyal desantralize ki vin envante. Donk, ou vin gen Ethereum. Ethereum, konsa. Senbòl konsa. Ethereum. Donk, se pa le meilleur, men je fais de l'effort. Ethereum vin envante, se tankou yon platfòm, e envantè de l'Ethereum se Vitalik Buterin. E misye te vin, misye te gon vizyon de kreye yon platfòm kote ke sou menm ide desantralize, san pèmisyon an, kote ke ou kapab kreye de aplikasyon, kote ke ou kapab bay yon, ou ka exchange, ou ka fè des exchanges de valeur. Ou ka fè des échanges de valeur. Ou kapab, pa egzanp, ou gen tèl kantite de Bitcoin, ou ka echanje l a yon lòt moun, e ou ka chanje kantite de Bitcoin sa avè yon lòt moun, epi kote ke moun pa gen moun ki kapab entèwonp ou. Pa egzanp, si pa egzanp, kounye a la, m ta vle, pandan ke m chita la, m o Kanada, epi, pa egzanp, m ta di ke m ta vle bay yon moun ki an Ayiti, pa egzanp, yon ti plantè, pa egzanp, yon peyizan, yon peyizan an Ayiti ki travay di, di, trè di, pou te kapab jwenn yon ti angrè oswa planta, e, m te ka di angrè, epi lòt de pwodui agrikòl pou te kapab itilize, pou te kapab plante, pou te kapab fè benefis. Men, kounye a la, li ta oblije pou l ta jwenn kòb sa pou l prete, li ta oblije.